Une trêve. Une trêve de 2 mois? Oui, c'est beaucoup, c'est beaucoup et c'est peu, c'est peu pour nous et c'est beaucoup pour les chefs de gang. Men tou dabò, Louko Désir, m ta renmen felisite CNDDR la, e ki fè yon travay admirab, yon gran travay franchman, e travay sa a, li pote fwi, fwi l pote jounen jodi a, se ke nou gen 2 mwa de trèv, 2 mwa pou nou respire, 2 mwa pou n layite kò nou nan lari an, sa fè lontan, pa janm gen yon ti pwomnad ki fèt, sa fè lontan ou pa ka pran mennaj ou sòti, ou pa ka pran pitit ou sòti, ou pa ka pran madanm ou sòti, ou pa ka al fè pwomnad nan vil lan. Donk, 2 mwa sa yo, m panse yo ekstrèmman enpòtan e ke dyalòg lan pote dè rezilta. Se bon siy. E, men èske ou konnen ke sa etone tout le monde? Wi, sa etone, men sa etone, men se byen. Sa etone, men se byen. Paske, de tout manyè, e gon pwen ki ekstrèmman enpòtan, yo di w konsa ke CNDDR la rive a 2 mwa de trèv sa, e par le biais de négociation. Sètadi, si nou chita pou nou pale, kanmenm, nou kapab jwenn de rezilta. Donk, dyalòg la, jounen jodi a, l pote de rezilta. Mentnan, sèlman 2 mwa, e ki mekanism yo pral mete an plas pou kenbe lapè a jounen jodi a, nou poko konnen. Jan nou di nan editoryal lan, les habitudes ont la vie dure. Hein? Bandi Gran Ravin yo, bandi Vilaj de Dye yo, yo pa vann ni metye yo, yo pa vann ni zouti yo. Donk, si pa erè, ces gangs armés enlèvent deux ou trois personnes, donc durant la période de pause, les otages peuvent être sûrs qu'ils seront libérés par la CNDDR. Parce que CNDDR a payé déjà. Wi, wi, se la bòn nouvèl. Pa egzanp, CNDDR, ki son ògàn kanmenm ki nome par la présidence de toute manière, li negosye avèk bandi yo, e jounen jodi a, li di bandi yo pral obsève 2 mwa de trèv. Si par aza, paske nèg yo pa vann ni zouti yo ni metye a, si par aza yo kidnape 2 ou 3 moun, e ke se gang Vilaj de Dye oubyen gang Gran Ravin nan ki pran moun sa yo, pa gen pwoblèm, se annik kontakte CNDDR lan, li kapab bay dè eksplikasyon paske li gen yon ti kontra 2 mwa avèk bandi yo, e depi yo pran ou, se si w ap libere kanmenm. CNDDR a la lourde responsabilité de faire libérer tout moun ke yo ta kenbe, yo ta anlve pandan ti peryòd sa, ti peryòd 2 mwa, fò n respekte tan an. Trè byen. Donk c'est une trêve négociée selon ou menm? Ben, men yo di l deja, yo di l deja. Dayè youn nan moun, paske m kwè se Nouvelliste ki te bay enfòmasyon an, yo di ke se par le biais de négociation ke nou rive a 2 mwa de trèv la. Donk mentnan, negosyasyon se ki nati negosyasyon sa yo? Paske nèg yo kanpe biznis yo la, yo pral kanpe biznis yo pandan 2 mwa. E pandan 2 mwa sa yo, gen kòb yo p ap fè. Mentnan, kisa yo mande an echanj? Se la a pwen dentèwogasyon an ye. E la nou poko jwenn li egzakteman. Gen de moun ki di, evidaman, gen kòb ki te bay. La nou poko konnen konbyen kòb ki te bay, nou poko konnen. Men, ou pa bezwen bay kòb a des chefs de gang pou yo fè yon ti lapè. Sa, an nou konsede yo l kanmenm, yo gen dwa rete, yo di, bon, nou fè sifizaman dajan, jounen jodi a nou ka pran 2 mwa de poz, paske yo bezwen resouse yo tou. Yo bezwen al revizite, jan nou di nan tèks lan, estrateji yo, yo bezwen tou al ogmante efektif yo, al fè rekritman, etsetera. Donk, 2 mwa sa a kapab trè itil pou yo. Men, m panse fò nou pa polye travay CNDDR la, paske li gen dè zefè trè pozitif. Jan m di nan tèks lan la, ane akademik lan, 2020, 2021 an, li pral acheve an bote, l ap fini trè kalm, e egzamen ofisyèl yo, yo pral fèt dan la serenite. E sèlman sa nou kapab rate, Louko Désir, ce sont les grandes vacances. Les grandes vacances, probablement. Donk, djaz p ap ka rantre, etsetera. Donk, sa, se un petit peu dérangeant. Men ka toujou gen pwolongasyon tou nan trèv la. Ou pa m konnen, paske se negosye y ap negosye. Eben, ou panse ke l ta ijan ke CNDDR bay yon presizyon sou dat d'expiration? Wi, sa ekstrèmman enpòtan. Sa ekstrèmman enpòtan, Louko Désir, paske yo di se 2 mwa de trèv. E se vre nou pa layite kò nou nan lari an, men pa egzanp, si 2 mwa trèv lan ap fini 5 jiyè oubyen 7 jiyè ke nou pa konnen, le 8, le 9 jiyè n al layite kò nou, yo pran nou, la nou pa ka mande CNDDR eksplikasyon. Donk fòk gen de presizyon sou dat lan. Nou pa bezwen konn kilè l te kòmanse, men nou bezwen konn kilè l ap fini. Si li kapab ba nou, si se a 3 zè, si a 4 è, si a 5 è l ap fini, li t ap bon. Sa se ekstrèmman enpòtan e nou kontan anpil, m panse popilasyon an kontan anpil ke gen 2 mwa de trèv avèk gang Gran Ravin e Vilaj de Dye. Men silvouplè, CNDDR, k ap tande Maten Deba jounen jodi a, bay dat presiz lan. Di nou kilè l ap fini, e si l ap fini 7, le 8 pou nou pa met pye nou deyò. Trè byen. Mèsi anpil, mesye D'Haiti. Mèsi anpil. Mèsi enfiniman, Louko Désir, men m te vle fè yon ti presizyon sou editoryal la la. E 2 mwa de trèv, e èske gouvènman an, paske la se trè enpòtan, gouvènman an gen enterè jounen jodi an, si lapè ke l jwenn nan, se yon lapè yo prete l vrèman, men kòman l ka rive kenbe lapè sa, paske tout bagay yo prete w fò w remèt li, men jounen jodi an, gouvènman an, m panse fò l jwenn yon jan pou l kenbe lapè sa. Mentnan, ki pwosedi? Se vre CNDDR jwenn yon trèv de 2 mwa, pa gen pwoblèm, men ki pwosedi l ap ye? Èske gouvènman an pral kot chèf de gang yo pou l di yo, a, mèsi anpil wi, mèsi anpil, paske ou te pèmèt nou fè 2 mwa kote pa gen kidnapin, e kounye a nou kapab reprendre du service. La m panse se ekstrèmman enpòtan, fòk gouvènman an tou di nou kisa l ap fè, èske l pral remèsye chèf gang yo paske yo te poze e ke kounye a yo kapab reprendre du service.